Lantiyy, bonjou teknoloji plis. Depi w wè m wè teknoloji, sa vle di ke n ap pataje anpil bagay avèk ou. Bagay ke n konnen, sa vle di konnen ke nou pa egoyis. Tout sa nou jwenn, n ap pote l pou ou. Nou tounen avèk seyans de tutoriel nou. Seyans moun ki nan Word yo, Excel yo, PowerPoint yo, Publisher, Photoshop, devlopè web yo. Jis nou n ap tounen avèk tout tip de tutoriel sa yo sou Teknoloji Plus Haiti. Si w poko abòne, ale sou YouTube kounya make Teknoloji Plus Haiti, w ap jwenn lis tutoriel ke nou gentan prepare yo. Epi nou pral pote anpil bagay pou ou. Jis jodi a nou vin prezante w 2, 2, 2, 2 bagay ki vrèman enpòtan. Ou menm ki bezwen enjoy ou, ou pa ka peye Netflix, ou pa ka peye Amazon Prime, nou pote 2 aplikasyon gratis ke w kapab telechaje, gade fim san difikilte, gratis ti cheri. Sa vle di ke w ap jwenn tout seri, tout seri ou konnen enposib a jwenn yo. W ap jwenn tout ladan l gratis ti cheri. Sa m di w abòne paske ou pral jwenn anpil bagay. Dezyèm pwodui ke n ap pote pou ou, se yon debit card entènasyonal. Yon debit card ke ou kapab achte sou nenpòt sit avèk li. Ou ka achte sou Amazon, Prime, Shein, Alibaba, AliExpress san difikilte. Sa vle di ke nou se solisyon an. Sa vle di ke la, si w pa ka achte sou entènèt, se pa nou. Jis pou n kòmanse, n ap kòmanse avèk 2 aplikasyon ke ou kapab telechaje, gade seri gratis ti cheri. 2 aplikasyon sa yo se Flash Film HD, Zero Film HD. Ou wè la, lè w antre nan Flash Film, w ap jwenn tout fim, tout seri, Zero Film. Ah, Netflix pa bezwen egziste pou ou menm. Konn sa m di w lan? Mwen menm se pa piblikasyon m ap fè, mwen menm se solisyon m vin pote pou jèn ayisyen ki pa ka peye lemwa yo. Gen moun se gwo manman yo ka peye l. Ou menm ki gen ti telefòn Android ou nan men w, ou ale ou tape Flash Film HD sou App Store, sou Play Store. M ap met lyen yo nan deskripsyon videyo a pou kapab telechaje seri fim ke w bezwen gade. Sa vle di ke w ap gade l tou gada fò w san difikilte. Dezyèm pati an, m te di nou l deja, se debit card entènasyonal. Debit card entènasyonal sa se yon gwoup jè ki met ansanm pou yo fonksyone. W ap wè non an an kreyòl se paspatou. Paspatou se tout kote w pase an Ayiti, w ap kapab gen yon kat konsa. Ou kapab gen kat sa o nip w ap jwenn li, lwès w ap jwenn li, okap sant w ap jwenn li, nò w ap jwenn li, nòdès w ap jwenn li, tout kote w ye nan an Ayiti a la ou ka posede yon debit card konsa. Li pa chè ditou, sa vle di ke nou bay posiblite pou tout jèn ayisyen kapab gen yon debit card entènasyonal, ke l ap kapab peye tikè avyon l san pwoblèm, l ap kapab achte Repiblik Dominikèn san pwoblèm, l ap ka fè sa l deside fè avèk debit card li a. Ou menm tou ki pa konn kòman w itilize yon debit card, follow nou, n ap montre w kòman w itilize yon debit card. E si w gen kòb ladan l, kòman w kapab fè retire kòb la? Jis ou ka ale nenpòt ATM, pase kat ou, pran kòb ou e pou rechaje l menm. Fasil, just ou mèt rele nou n ap ba w tout posiblite pou itilize debit card ke nou ba ou a an Ayiti. Se yon debit card fizik. Kòm ou wè, li tout nou byen prezante li, li anndan yon ti pake ki pou l kapab pwoteje. Jis ou menm ki bezwen yon debit card, kounya la ou t ap kraze tèt ou pou al nan bank t al fè tann pakèt jou, ou mèt vini, garanti se menm jou a, ou ka teste l menm jou a. Sa vle di ke nou gentan gen anpil kliyan, ou menm ki potko konn sa, ou konn sa jodi a. M kwè ke tout bagay ok.